nou panse Wendy pi popilè ke Roody? Èske nou panse sa? Ok? Èske nou panse sa? Si nou panse sa, n a ban m repons lan demen maten sou rezo yo. Respè pou misye. Respè pou Wendy. E menm jan, paske silans misye kontribye tou nan atire. Paske gon bagay ki di l'interdit attire. Se chwa l, m pa ka di l pa kijan pou l mennen vi l, se chwa l, li chwazi fè vi l konsa. M pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm ak sa, se chwa l. Èske misye pi popilè ke Roody, ki chanpyon kanaval nasyonal? Sa a, se yon maswife. La a, kèlkeswa sponsò a, ou mèt te chèf, kèlkeswa chèf dantrepriz la, ki pa gen tan pou pòti, pou fè yon seri de bagay, gon kote, misye rive sou ou. Paske gon kou bagay li patisipe ladan l ki te enterese nasyon an, ki te enterese tout sektè a. E se sa. Tou de popilè men Wendy pa pi pa apresye. Apresye. Gen moun k ap fè kòmantè m ap gade. Bon wè ou di gen plis falorè. Bon ou bi n ap pa ou di pi popilè. Donk poukisa nou panse Roody pi popilè? Pa gen tout bri sa a anvan kilè n tande gon ti gon kominote chinwa. Non men se son ilizyon l ye. Gon kominote chinwa tout moun pè depi yo pale de kominote sa a, kominote sa a mande raje. Vin avèk agiman montre m ke misye pi popilè ke Roody. Fanatik Guy Wewe ap rele. Depi ap rele n ap ba yo lapawòl. S on dosye, anvan m manyen l, m pale avèk on pakèt nèg anba ki dakò avè m men ki pa vle pale l. Guy Wewe Radio a bonswa. Guy Wewe, m salye w, se toujou yon plezi, ou konnen sa. Ou pral etone, m pap pran 10 segonn pou m di sa m pral di a, w a fè kòmantè a aprè. An verite, si pèp ayisyen konsyan, kòm nou gen ti pwoblèm konsyans, Wendy pa pi popilè ke Wanito. Donk pa pale de kesyon Roody a. Ok? Sa a diskitab. M pap non, ou pa, m pap di anyen ankò. Wendy pa pi popilè ke Wanito. Wanito fon bese, wi, men epòk Wanito, pa bliye. Afè parenn, marenn. Egzakteman. Pa bliye Wanito gen im nasyonal li. Tout timoun, tout granmoun konn mizik Wanito, tout moun konn sa k Wanito a. E Wanito, jan w te di an, li te fè deplasman de fwa pou l touche ni moun ki nan konpa, ni moun ki nan rap, ni moun ki nan ragamòfin, ni moun ki nan rasin. Ok? Donk, pou mwen menm, Wendy ka petèt nan stil li ka parèt, m pa pral di sa k pi fò ou pa, paske yo pa nan menm liy nan, men Wendy pa pi popilè ke Wanito. Kòm Ayisyen gen pwoblèm konsyans, yo vle goumen a sa, ya goumen a sa. M ale. Bon, mwen m pa pral di sa ou di a. Mwen menm pèsonèlman m pap di l. M pap di l paske m panse ke Bonswa, bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye? Se Michael Marabou, anpil moun pa konnen m. Ah, Marabou. Michael Atisiko. But, I'm sorry. So, w konnen m branche, m toujou branche show lan lè m gon ti chans, m vin lakay mwen bonè jodi an paske m t al pran vaksinasyon covid lan. Oh! M chita la tou malad. Wi, Ou an reta. Non, m prefere an reta, m pap kite blan ban m pwazon, yo gen pou yo bwè l anvan. Ok, so m te bezwen opinyone sou sijè an. Ou konnen kreyòl mwen lou. Ok, ban m di w. Tout moun ki vrèman fikse sou kanival, yo gen pou yo konnen gen anpil moun legliz ki pa konn kanaval, gen anpil dyaspora ki pa konn sa k ap fèt nan kanaval. Pa egzanp, lè m te fèk branche bagay ayisyen, Oky James te genyen kanaval. Èske Oky James pi popilè ke Wendyy? M pa kwè w t ap itilize sa kòm egzanp. So, genyen kanaval, se pa sa sèlman ki ka fè yon moun popilè nan tout Ayisyen tout kote nan tout dyaspora yo. On lòt egzanp se Fantom. Lè Fantom te boule, sa te nan tout news tout kote. Ou konprann sa m ap di w lan? So, gen anpil moun ki pa t menm branche kanaval ki kounye a konn Fantom. Fantom te on bagay ki te tèlman gwo, tout dyaspora, tout ameriken, nwa, tout moun ap di, gèt, on moun boule nan kanaval. Sa te on gwo moman nan lavi li, ki fè li gen on lòt level de popilarite. Ou konprann sa m ap di w lan? So, popilarite pa vle di w ap fè on bon bagay. Popilarite vle di tout moun konnen w. Wi. So, on bagay rive w ke tout moun konnen w, sa vle di timoun konnen w, granmoun konnen w, gran granmoun konnen w. Moun ap pale de ou, kit li bon, kit li pa bon. Ou konprann? So, sa se premye sa m vle di an. Epi, so, sa vle di ke popilarite kounye a pral depann, paske ou pa kapab gade popilarite sou entènèt nan moman an, paske gen anpil Ayisyen ki pa branche entènèt. Se rezon sa, chak jou gen nouvo Ayisyen k ap fè kont, k ap antre sou entènèt. So, kounye a la, rap kreyòl, se moun Leyogàn, shout out pou Wendyy, rap kreyòl se yon bagay ki gentan limite paske se mizik jenès lan. Anpil moun konpa pa aksepte rap kreyòl. Yo pa aksepte rap kreyòl, yo pa tande rap kreyòl. So, wi, nan moman sa, Wendyy trè popilè. Li sibi anpil dènye moman sa yo pou fè l rive kote l ye an. So, si w wè Chinwa yo debake, y ap pwoteje l, yo la, paske se nan moman sa. So, si te yon moun te gen kanaval 3 zan pase, li pa pi popilè ke Wendyy nan moman sa, nan moman Wendyy ankò. Non, non, non. Nou pa pale de moman sèlman, n ap pale de lansanm de karyè la. Èske li fè, non, non, non. Èske gon bagay, non, non. Èske gon bagay nan karyè moun sa ki make lasosyete de manyè inanim, sa vle di nan tout kouch, nan tout nivo, gon referans ou ka rale, gon bagay ou ka rale. Pa egzanp, si n di Black Alex, pa egzanp. Bon, egzakteman, Black Alex se yon lòt lejann, yon lòt fason, paske m pa janm konn mizik Black Alex, but m te konn toujou tande de li. Tande pale de li. Ebyen, se sa m ap mande w la. Èske daprè ou, ou panse ke, bon, ok, ann poze kesyon a Michael dwat. Mwen menm, m pa gen pwoblèm, se opinyon pèsonèl mwen. Kòm mwen gen mikwo nan men m, mwen pale l an onn, gen plis moun ki tande m, men gen moun k ap pale tou, moun pa tande yo. Èske daprè ou, ou panse ke Wendyy gon inanim nan sosyete a? Sa vle di, kèlkeswa kote w rive, nan kèlkeswa kouch, nan ran sosyal, ou pale de misye, y ap konnen l e y ap gon referans pou idantifye l. Èske w panse sa? Pou nouvo jenerasyon an, wi. Pou jèn yo, wi. M pa nan nouvo jenerasyon. Non, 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 non. M pa nan nouvo jenerasyon. Inanimite. Lè w nan inanimite, se tout moun ki vivan. Tout moun pa, but, ok. Tout moun ki vivan. Menm si yo pa konnen l, men apre de, twa referans, yo sipoze ka idantifye de kiyès w ap pale. Egzakteman, m dakò. Èske gon referans ki ka fè sa? Èske gon bagay ki ka fè sa? Ki ka di, m pa bezwen bay kat referans de misye pou tout moun rekonèt sa? But li nan pwosès lan tou, Guy. Ou gen pou konnen tou, ban m di w. Wi, ou ka di, paske gen bagay ki enpòtan pou sosyete, tankou jan w ka di, o kanival, o this or that. But then, si se li menm nan moman sa kounye la, èf ou wè bagay chinwa, sa pral fè istwa. Sa pral fè istwa. Kounye a la, nan future, moun pral di se li menm ki te gen ikit sou entènèt ki rele chinwa. Wi, men m pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm ak sa. Non, sa nou gen pou nou konnen se tan ap trase menm lè n ap viv tou. Ou konprann sa m ap di w lan? So, si w ale nan yon referans yon moun ki 2, 3 zan pase, 4 an pase, tankou m fèk sot di Oky James te genyen kanival. Oky James pa pi popilè ke Wendyy, but Kanaval la se yon referans, tande, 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 tande. Kanaval la se yon referans, m te pale l pou Roody, paske gon moman, kontèks li pran l lan tou, gon moman. Mwen menm m ap pale w, Wi, paske ou konnen ou ka al andeyò, ann rete sou Wendyy. Èske Wendyy gon bagay li fè nan mizik ayisyèn ke w panse pèsòn moun pa gen dwa bliye? Ban m yon bagay li fè ke pèsòn moun, kèlkeswa sa w t ap regle nan sosyete a, ou pa gen dwa bliye sa. Ban m youn. Ok, premyèman, m pa vin la pou m defann Wendyy, paske Wendyy ah, bon, ok, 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 ok. Kite m fin di sa m ap di an, paske m pa vle w panse m rele sou yon bò. M rele sou mo popilarite. Popilarite vle di ke tout moun konnen w, granmoun pou timoun. Ok? So, m te di w limitasyon rap kreyòl lan deja. So, sa vle di, mwen tou di w rap kreyòl limite, paske si w al andeyò, èf ou mande yon granmoun si yo konn Wendyy, yo ka di w non. But menm granmoun sa a ka di, li konn Wanito, li ka di, si w di Wanito ban m parenn, l ap di m konnen moun sa. So kounye a popilarite, gen moun ki konnen Rutshelle tout kote paske sa Rutshelle sibi nan vi li. Pi gwo moman m te konn tande tout moun Etazini ap pale de Rutshelle, se sa k te rive li an. Ou konprann, ki te yon bagay negatif. But tout granmoun, granmoun, granmoun te konn istwa sa. So, ou ka di yo de istwa sa, y ap di, ah wi, m konnen kiyès li ye. So, sa vle di, gon mo ki rele infamous. So, sa vle di, moun sa gentan depase fame. So, popilarite, wi, Wendy gen anpil diferan bagay. Wendy se tankou yon mèt Leyogàn. Tankou si yo di kiyès ki pi gwo atis Leyogàn, y ap mete non l ladan. So, sa se yon bagay ki idantifye l. Leyogàn. Leyogàn. Ou konprann? Leyogàn idantifye l. Wi, li menm, tankou yo fè panse l te sibi yon bagay negatif, epi li vin kanpe djanm. Sa se yon lòt bagay. Chinwa yo sou entènèt lan se yon lòt bagay. Vrèman, m pa ka vrèman mansyone anpil de career li paske m pa konnen. Se yon dyaspora. But m Non, men se menm, ou ban m rezon. Lè m te fèk Kit ou te dyaspora, tande, tande. Kit ou te dyaspora, ou ta sipoze gen yon bagay ki raple w li. Sa m vle di w lan, se lè m te fèk branche an bagay ayisyen an, m te konn tande pale de li, yo te konn toujou di pi gwo rapè ayisyen, se te Wendy. M pa t konnen, m pa t konn mizik li, m pa t janm tande l, but yo te konn toujou di sa. Sa se nan epòk de 2000, 2013, 2014, yo te di Wendy te pi gwo. Se sa yo te konn toujou di. So sa se yon pawòl. So sa vle di li famous, li popilè. Si menm si m pa t tande l, m te tande pale de li. But sa se ban m di w tou, jan pou m fini tout sa m vle di yo. Se rap kreyòl, se pou jèn yo. So wi, si w mansyone moun ki chante, chante toujou al pi lwen. Chante se yon melodi li ye, nenpòt chantèz ou mansyone, yo toujou pral pi lwen ke yon rapper. E sa li ye paske tout moun pa tande rap, but tout moun tande mizik. E tout moun tande chante. So se rezon sa, m panse konparezon an pa fair. Li pa fair lè n ap fè konparezon yon chantèz avèk yon rapè. M pa kwè li fair. Sa se just opinyon pa m, ou konnen m pa vrèman branche mizik moun yo, m pa konn tout mizik yo, Bon, m pral ba w yon egzanp ke pèsòn moun nan sosyete a pa ka inyore. Malgre misye pa fè gwo, gwo bagay an tèm de prestasyon senik, Christopher Laroche, Sove peyi mwen. Sove peyi mwen. Wi, m konn mizik sa. Ah, ben ok! Ou mèt te pastè, ou mèt te prèt, ou pa ka di m ou pa konn tande mizik sa. Y ap di w mizik la, ou gentan pa konn kiyès ki chante l. Men w ap konn mizik lan. But èske se mizik lan ki pi popilè ke pèsonalite? Gen mizik. Sa ka rive! Yonn ou lòt, yonn ou lòt, si se mizik la, Wi, m konn mizik sa, but m pa konn kiyès ki chante l. Ah ben ok, ah ben ok, ban m yonn ou konnen de, ou panse moun konn de atis Wendy, ke yo pa konn se te Wendy ki fè l. Ban m yonn. Wi, but se sa mwen di w, ou pa ka konpare rap kreyòl, paske fòk moun nan konnen rap. Jèn, granmoun yo pa tande rap. Granmoun yo p ap tande rap. Jèn yo ki tande rap. Jèn yo, sa se mizik rebèl yo. Ah, men se sa m te di, wi, Michael. Mwen di misye trè popilè nan moun ki konekte sou rap kreyòl. Se sa m di. Egzakteman, but Men se sa m te di. Konekte sou konpa. Men se sa m te di. Peyi nou se konpa, so moun konpa yo pral toujou al pi lwen depi w Se sa m te di. Tande, tande, se sa m te di. Mwen te di misye trè popilè nan moun ki konekte rap kreyòl. Se sa m te di. But nou bay rap kreyòl twòp chalè, nou gen pou nou kite, paske sa se mizik jèn yo renmen. Si se sa yo renmen, kite yo nan mizik yo, yo fyè, yo fyè ke Se pa yon pwoblèm sa ye. Ekout, yo fyè ke on moun yo renmen fè kalite mizik yo renmen, e l ap fè wout li nan lavi, e sa fè yo fyè de jenerasyon pa yo. Nou pa ka toujou mete rap kreyòl tankou li pa ka konpare. N ap konpare l avèk on kalite mizik ki gen bidjè, ki gen konbyen ane konpa genyen versus rap kreyòl. So li still se on mizik jèn. So nou ta sipoze ba l on ti chans. Ba l on ti chans. E pa chans. Paske sa w ap pale de Wendy jodi an ka diferan nan 10 an. Li ka Non, men, non, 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 non. Ou menm ou pran nou nan yon dimansyon ke nou pa pran misye. Nou pa minimize misye. Misye se yon gwo bout bagay. Men fè m kwè ke l fè linanimite kòm rapè ki transande de rap kreyòl a tout kouch nan sosyete a, se fo. But sa vle di ke Ayiti sipoze respekte rap kreyòl plis. Si Ayiti te respekte rap kreyòl plis, li t ap on gwo tonton kot tankou nèg konpa yo. But Ayiti pa respekte rap kreyòl menm jan granmoun yo pa respekte rap kreyòl. So sa vle di sa se mizik rebèl jèn yo. So jèn yo, yo fè mizik sa, sa se mizik rebèl yo paske granmoun yo pa renmen l. Antouka. So kounye a la nou pa kapab konpare l a konpa, konpa gen bidjè, konpa gen M pa nan konpa non mwen menm. Granmoun yo. M p ap fè yon deba konpa non. Yo nan laj konpa, tout granmoun sponsors yo, yo nan laj M pa nan laj, m p ap fè konparezon konpa. M p ap fè konparezon konpa. Ok, chantèz. Mwen menm m ap fè konparezon ant de moun. ki fè san kwè ke mwen, m se youn nan moun ki oze pran deba sa. Gen nèg mwen pale avè yo an kou, tande, tande, Mika. Gen anpil moun mwen pale avè yo an koulis ki pa vle pale deba sa an dirèk, paske yo pè chinwa yo. Mwen oze pale l. But rezon chinwa yo la, se paske y ap defann yon bagay nou toujou ap mete atè. Respè pou yo. Pa gen chwa, yo gen pou yo goumen pou pa yo. Se goumen y ap goumen pou pa yo, y ap goumen pou repitasyon yo, y ap goumen pou non yo, y ap goumen pou wa pa yo. Se sa yo sipoze fè. Because, paske vrèman, jan m di w lan, rap kreyòl pa jwenn respè li. So, si yo jwenn yon kalite yo renmen, ou konnen Ayisyen renmen konpetisyon tou, yo renmen Argentine, yo renmen Brazil. Yo renmen fòk moun toujou nan bò. So, wi, Mika, pa gen kado nan lavi a, tande. Pa gen kado nan lavi a, e sosyete, chak sosyete gen valè ke yo charye. Si w wè yo pa ba w yon bagay, se ke w pa merite l. Pa goumen pou li. Si w ap goumen pou li, goumen pou li, men pa plenyen. Non. Si w wè yo pa ba w yon bagay, tande, tande. Moun yo nan sosyete a pa chita yon bon maten yo fè reyinyon pou yo di kiyès y ap voye monte, kiyès y ap kraze. Se lè ou reponn a valè ke tout moun pataje, yo tout aksepte w. Donk, si w gen yon bagay ou pa fè, pa plenyen. Se ke w pa reponn a ansanm de valè ke majorite sosyete a pataje. That's it. But èske ou fè li pou moun pa w yo, but makèt ou an pi piti? Se tankou Ayiti. Ayisyen, nou, n ap fè anpil efò, n ap travay di, but nou poko rive kote Afriken yo ye. Sa pa vle di ke nou pa gen valè, yo just poko rekonèt nou. That's all I have to say. M te kontan pale avè w. Thank you. One love. Non, but wi, so m kontan ou konnen, m just bezwen tout moun konnen ke ou se show prefere m, ou se animatè prefere m. Sa w di la? M kontan ou fè di, wi, m toujou di w sa tou, m ap di w sa vrèman paske ou vrèman, ou pa pè konba yo, ou goumen pou sa w kwè, e ou toujou pale, ou fè research anvan w pale, epi wi, m pa dakò avèk tout sa w di yo, but ou di yo, e nou kanpe dèyè do sa w di yo, e fini, m kontan branche show w lan. Voilà. Tout tan m gen yon chans fè. Mèsi, sa fè plezi, Michael. Merci beaucoup. Ok. N ap tann ou soon, wi. Kilè w ap tounen? Wi, m ap vini very soon. Very soon? Very, very soon. Before the end of the year? Yes, before the end of the year. All right. W ap bouke avè m talè la. All right, thank you. Ok, bye. Bye. Bòn nwit tout moun, bòn nwit, bye. Bye. Voilà. E gon oditè ki an liy, wi. Oditè, bonswa. Ou pasyan anpil, Kenley. Yes, sir. Kòman w ye? Ou anfòm? Yeah, m anfòm. Bon, m eksplike w de twa ti bagay. M son melomàn, sa m di w la, m tande tout jan de mizik, sa m di w la, rap, raga, blues, konpa, ok? But chak jan de mizik sa yo gen istwa yo. So, lè yon moun ap pale de rap, ou sipoze byen enbi kisa rap la ye, sitou rap kreyòl. Paske mwen menm, m kòmanse tande rap kreyòl depi lèzane 2000, ok? M te fanatik Barikad, Wouj, ok? Lè ti mesye yo fin mouri, Fantom, Izo ap frape. An 2010, Wendyy antre nan game nan. Wendyy chanje game nan. Stil rap ki te konn ap fèt dan lèzane 2000 rive 2010 yo, Wendyy chanje sa. Misye vin avèk yon pwòp stil pa l, jis kounye a, jis jounen jodi a, gen yon bann rapè k ap imite. Misye se yon enfliyansè. Ou wè sa m di w la? Se sa k fè jenès la kanpe avèk misye nan yon sans, paske gen de bagay yo pa t konn wè nan rap, Wendyy fè yo viv li. Se kòmsi ou ka di Wendyy se yon Gracia Delva rap kreyòl. M dakò. Gazzman Couleur rap kreyòl. Sa, se yon plus li ye. Dezyèmman, Wendyy gen pwòp stil pa l. Se nèg ki monte, paske yè m t ap tande w t ap pale. Egzanp Gracia w pran se perfect. Perfect pou misye. Yeah. Menm jan w di. Misye gen tizè. Misye se youn nan rapè ki gen tizè. Ok. Cool. Ou di konsa ke si pa gen rezo sosyo, moun pa t ap konn Wendyy. M di sa? Yeah, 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 ou di sa. Ah. Si pa t rezo yo, ou pa t ap konn Wendyy. Ah bon? Gon bagay pou konprann, Wewe. Chak jenerasyon gen yon bagay ki bakòp li. Lè w pran 2000, 2010, ou toujou ap fè konparezon sa, de jenerasyon 2000, 2010, se tèl atis ki t ap mennen. De 2010 a 2020, ou toujou ap fè konparezon sa. se menm bagay la pou Wendy, de 2010. M pa gen pwoblèm ak sa. Kenley, deba a pa la. Èske misye fè inanimite nan lasosyete? Se sa deba a ye. Nou pa gen dout sou popilarite misye. Deba a se ki kote, tande, tande, ki kote nou gon pwen nan karyè misye ki pa ret kite sosyete a de manyè jeneral endiferan. M pral pran egzanp avè w. Nan tout live ki t ap fèt, tout online yo, lè pandemi sa te fèk frape. Èske w raple w ke se live Wendy a ki te fè plis moun, malgre se te pay per view? Sa w di a, sa w di a, sa w di a ou k ap di l. Pa gen kras rapò k soti sou sa. M te fè entèvyou pou yo, m te fè pwomosyon pou yo. Pa gen rapò. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, se menm jan pa gen rapò tou, wi, wi, lè w di konsa ke granmoun yo pa tande Wendy. Èske w gen yon statistik ki pwouve sa? Èske m di granmoun yo pa tande Wendy? Paske kanal pou si granmoun yo te menm pa t ap tande misye oubyen pa t anvi chwazi misye, m pa wè misye nan kanal sa yo. M ba w egzanp, wi. M ba w egzanp billboard nan lari. M ba w, non. M ba w egzanp billboard nan lari. M ba w yon egzanp, yon bagay ke li fè ke menm si w pa sou sa, li rive sou ou. M ba w egzanp, wi. Wi, wi. Wi, wi. Nou konn nan ki peyi n ap viv. Ayiti. Tout bagay politize. Nèg la gen dwa pa chwazi antre nan seri A ben se chwa l, men fò l aksepte, fò l aksepte se chwa l la tou, mete l nan yon kategori. Men sa pa vle di ke, sa pa vle di ke se pa enfliyan l pa rive sou granmoun yo. Ban m di w yon ti koze. Wi, wi. Granmoun yo, granmoun yo, men kòman granmoun yo. M pa gen, tande, tande, Kenley, m pa gen pwoblèm ak popilarite misye. Popilarite misye pou mwen menm, pou mwen menm li pa inanim. Jan de moun ap reyaji sou entènèt la, li pa inanim. Se yon gwoup moun ki konnen ni, ki renmen ni, ki reyaji, ki se des adeptes, menm jan yo renmen Gracia Delva, m sot pas site non l talè a la, yo renmen Tropicana, yo renmen Septentrional, yo renmen Gazzman Couleur. Gazzman gen moun sa yo, Gracia gen moun sa yo, Tropicana gen moun sa yo, Septen gen moun sa yo, mwen m sou entènèt la tou. Depi 20 tan m sou entènèt. M pral pran egzanp avè w, wi. Misye se youn nan rapè ki gen moun sa yo. Jodi a misye se Gracia Delva rap kreyòl la. Sa Gracia Delva ye pou konpa a, se sa misye ye pou rap kreyòl la. Bon, ann pran egzanp ankò, wi, wi. Gade kòman Baky soti yon mizik, right? Ou pa wè non Wendyy fè plis hit ke mizik la? Non, paske misye depi lè l boule kouwòn nan, l atire sou Wendyy. Se sa m pral di w la. Se sa m pral di w la, wi, wi. Wi, men kiyès k ap reyaji? Se le sektè, se le rap, se moun ki pwòch mizik, se moun ki tande mizik, se melomàn k ap reyaji. Men se pa quelqu'un qui n'est pas sur la musique, oubyen ki pa tande mizik fòseman, epi gon bagay ki rive sou li. Wi, wi, m garanti w, depi se yon melomàn ou ye, ou pa ka pa konn Wendyy. Klè. Of course, m dakò. M ap pale w de moun ki pa melomàn nan. On moun ki melomàn se yon moun ki renmen mizik. Se sa ou di la. Enben, ok. Mwen, m se yon melomàn. Ok. Èske ou renmen foutbòl? Si yo t ap pale w de yon jwè ki lemonn antye konnen, ou gen dwa pa konnen l. Un peu plus lontan, men malgre tou jodi a, m gen anpil jwè m konnen. Men lontan, m te konn tout jwè yo. Lontan, lè m te debi 2000, 2004, 2005, m te konn tout nèg k ap mennen yo. M te konn sove lekòl m al nan match, wi. Ok, m pa gen pwoblèm. Mwen, menm kote m ye avè w, se pa voye monte sou yon sijè. Fòk gen de estatistik ki fèt, ki di, ok, men tan pousan granmoun ki pa konn Wendyy. Non. Non, gon evènman ki ka raple, ki pa ka pase inapèsi. Lè w pran yon mizik tankou Dekontwole, kiyès ki pa konnen l? Dekontwole, ki mizik w ap pale la? Wendyy. Chante l m tande. Ah, monchè. Ah, monchè, wi, wi. Lè w pran yon mizik tankou Majeste. Lè w pran yon mizik Oh My God avèk J-Beatz, ou vle di m granmoun yo pa tande sa? Oh My God avèk J-Beatz, se pa du rap kreyòl. Se Wendyy rape sou li. Ok, Wendyy, enben, e pa Job yon rapè? Wi, li rape sou li, li sou mizik lan. Se atis envite sou mizik lan. M pa gen pwoblèm ak sa, non. Men èske daprè ou, jan mizik lan monte, Wendyy an vedèt ke J-Beatz sou mizik lan? Of course, bon, se Ah, Wendyy an vedèt plis ke J-Beatz? Of course, of course. Plis ke J-Beatz ki ap entèprete live, k ap mache jwe tout kote yo? Ah, monchè. M pral pran egzanp avè w. Menm J-Beatz di w sa. J-Beatz di w piti a l pa t konn tande l. Ok. Èske daprè ou, Wendyy pi an vedèt sou Oh My God ke J-Beatz? Kiyès ki pi an vedèt? Lontan sa, Wendy pi an vedèt lontan sa. A di se Wendy ki fè mizik la mache, se sa w ap di ou di tou, wi. Ok, wi. Lè w pran Gadon Byè la, se enposib. Kiyès ki fè l mache? Ann ale. Sa k fè l mache? Kiyès ki fè balon byè a mache? Jan balon byè a monte a, se pa Wendy ki fè l mache. Jan mizik la Pwodisè a, nou pa menm konn pwodisè a. Jan mizik la mache, jan mizik la monte a. Lè w pran mizik Rutshelle la, kiyès ki fè l mache? Ban m ba w, tande. Wendy pral pote yon plis paske l sou li deja, l gen fanatik yo deja. Men lè w ap tande All on Me, ou pa bezwen tann pati Wendy a pou w renmen mizik lan. Bon, tout moun se pati a. Ah, bo, bo, nenpòt rapè te ka fè sa sou. Epi poukisa Rutshelle se tit li ye la, tit li pase pa. Paske se chwa l, se chwa l. Mwen menm, All on Me, lè m ap tande All on Me, depi nan tèt mizik lan m renmen l. M pa bezwen tann Wendy rive pou m renmen l. Sa se mwen. Sa se mwen. Sa se mwen. All on Me bèl. All on Me pa konpa non. Wi, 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 wi. Bay nou. Bon, bon bagay, w ap. Ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w sa Wendy fè pou All on Me. Se melodi, wi, mwen. Tande, tande. Men sa All on Me fè pou Wendy. All on Me, lefètke Wendy gen crowd la deja, li popilè nan sektè pa l la deja, li prezan, tout moun ap atann mizik lan. Men All on Me, Rutshelle kòmanse chante All on Me trè bèl, m renmen jan l kòmanse, m renmen tout feeling ki pase nan All on Me. Li te gen dwa pran mwens tan pou l fè kantite vi li fè, paske Wendy popilè. Men, se yon mizik ki te ka toujou rive sou moun san Wendy. Se pa vre. M p ap dakò avè w. Apa Rutshelle fè lòt mizik la, Men All on Me, wi. Men All on Me, wi. Men, ay Rutshelle k ap chante la, wi. Men ni, men ni. Tout limit mwen pou fè m rele. Bagay pou danse. Tande, Wendy trè popilè. Wendy trè popilè. Li sou mizik lan, li pote yon plis. Misye pote yon plis. Men mizik lan bèl. Yon bagay sou Wendy ou pa konnen. Èske ou konnen se sèl rapè ki fè konsè ki pak? Ki kote? Moun kote al nan konsè? Ki kote? Leyogàn. M konn konsè sa a, wi. Wè, epi ou pa t janm di ou konnen? Non, m konnen. Men poukisa ou pa janm di sa? Men konsè a pa gon reyonman nasyonal, non. Non, poukisa? Ok. Konsè a fèt, li rete popilè nan sektè rap kreyòl. Wi, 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 se la kesyon. Zanmi m, konsè Wendyy a fèt, li rete popilè nan sektè rap kreyòl a moun ki konn mizik. Mwen menm, m pa gen pwoblèm sou popilarite misye, m pa gen pwoblèm sa a. Mwen gen pwoblèm ke nou fè kwè ke misye fè linanimite, se fo. E m repete egzakteman mo m te di a. Linanimite, se fo. Gon grenn, m ap ba w yon atis ki fè linanimite. Ke moun pa fòseman renmen, ke moun pa fòseman aksepte sa l ap fè a. Tony Mix. Ou mèt pa tande Tony Mix, ou konn Tony Mix. E pa menm tandans, wi, wi. M pa bezwen konnen tandans. M bezwen on nèg, on moun ki pa konnen konpa, ki pa renmen Ti Joe kòm chantè, ou pa renmen Ti Joe Zeni kòm youn nan nèg yo di ki pi pa konn chante nan jenerasyon l lan, ou pa renmen Ti Joe Zeni. Ou konn Ti Joe. Pa kont, tande, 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 tande baz. Ban m ba w lòt egzanp pou m egalize sa m ap di a. Pa kont, Reginald Cangé pa fè otan bagay ke Ti Joe Zeni nan mizik. Men yo tout moun respekte l pou talan l. Ti Joe Zeni, yo pa renmen l paske l pa konn chante, yo pa renmen kreyòl la, ou pa ka di w pa konn Ti Joe. M pral poze yon kesyon. Èske se fòt atis la? Sa pa regade m. Non, fò reponn. Sa pa regade. Se chwa l. Se pa chwa. Mwen menm, kesyon an, pou ki piga pèsòn nèg pran l nan nivo ke m pa mete l. M ap pale de linanimite. Èske misye fè linanimite? Èske kèlkeswa kote w rive, kèlkeswa sektè nan vi nasyonal la ou rive ou di Wendyy ap konnen l? Se sa m vle nou reponn. Fò nou sispann ipokrizi a. Wi, wi, talè. Pa, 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 Èske linanimite w ap pale a, èske l depan de atis la? Of course li depann de atis la, de chwa l. Ah, e pa vre, monchè. Li depann de atis la. E pa vre. E pa vre. Valè moun ki te bon lontan epi yo pa konnen. Moun nan fè tout bagay, yo pa konnen. Ou pa fè inanimite. Yo pa goumen pou sa, non. Mwen menm, deba m ap mennen an, se lefèt ke anpil moun vle fè kwè ke l'artiste, se le summum. Men se fo. E pa vre, sou ki kritè ou pran pou di fo a? Paske m pa gen anyen ki karakterize on bagay ki ka fè tout moun dakò sou li, ke yo rekonèt li nan pwen sa a. Sa se opinyon pa w. E pa opinyon pa m, vin avèk fè yo. M ba w youn pou Tony Mix, m ba w Ti Joe Zeny. Ban m yon lòt fè ki ekivalan sa Tony Mix fè, a sa Ti Joe Zeny fè, ke tout moun pa fòseman renmen. M pa menm pran gran chantè. M di w, Ti Joe Zeny pa yon gran chantè. Tout moun dakò sou li. Ou pa ka di w pa konnen l. Tony Mix ap jwe yon mizik rabòday ke tout moun pa fòseman renmen, yo kritike, men yo pa ka di yo pa konnen l. Gen de bagay li fè ki fè tout moun panse avè l. Ti Joe Zeny gen bagay li fè ki fè tout moun panse avè l. Ban m on bagay misye fè ke sosyete a, de manyè jeneral, pa gen diskisyon sou li, tout moun antann yo sou li. Ban m yonn. Bagay chichi a, wi. Ban m yonn. E sa sèlman m poze. Mwen, nou, tout moun ap bat kò yo. Se sa sèlman m poze. Ban m yonn ke misye fè, ke si w rive ou di prezidan de la Repiblik la, ou di Ariel Henry, ki se minis kounye a, premye minis, men tèl atis, èske l rekonèt sa? Se sa, on grenn bagay m bezwen. Wi, pa gen moun ki pa konn Dekontwole. Dekontwole ki sa? Mizik Dekontwole a, pa gen moun ki pa konnen. Li jwe lekòl, li jwe tout kote nèt. Fredone l pou moun tande. Dekontwole. Chante l. Ou gen YouTube, m pa bezwen fredone, m pa rapè. Donk, tcheke sou YouTube w ap wè. Bon, m pran lòt moun baz. Mèsi. Bon, n ap fè deba dejenere la. Nèg blogè yo pral byen viv demen la. Piyay pou yo. Ralph Stanley Mentor, kòman w ye? Yes. Monchè, m ap fè de deba avèk anpil pasyon. Rete la, mwen m te vle fè l avè yo pou yo pale, paske tout nèg ap pale deba a, yo ap pale nan koulis, nan telefòn, nan baz, a 5, 6 nèg, yo pa janm vle di l an dirèk. Mwen m pale l an dirèk jodi a. Bonswa, Stanley. Bon, bonswa, bonswa. Bon, mwen menm, fason ke m wè bagay sa. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Gon moun ki an liy la, gen Cordonidas, rete la an liy. 917, rete an liy. N ap pran yon moun ki te sou telefòn pèsonèl mwen. Rete an liy. Ok. Ann ale, Stanley. Yeah. Monchè, ki sa k pase, sè ke m twouve ke anpil, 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 mwen, m byen kontan, sa fè m plezi ou pa gade kòmantè yo. Felisitasyon. Paske, yon wòl yon animatè, menm kan ou pa yon moun ki ap fè analiz sou konpa, sou rap, menm kan ou pa yon nèg ki fen konesè, m ap salye yon nèg sou track sa, Gandhi, le métronome, menm kan ou pa yon fen konesè de rap, menm jan avèk Gandhi, menm kan ou pa menm jan avèk Robenson nan Boston, ou pa menm jan avèk, M konn tout nèg sa yo. Tande, menm kan ou pa menm jan avèk nèg sa yo, ban m pran w tankou yon moun ki pa konn anyen de rap ki nan yon zòn tankou Mibalè oubyen Ènri. Ok? Yo di w Fantom, se la m konprann sa w ap di an. M pa vini pou m kontredi w ni pou m apiye w. M jis vini tou senpleman pou mwen fè le juste milieu. Li klè ke le type a une popularité. E se aksepte. Pou m repete w, la popularité est apparente parce que popilarite sa chita nan yon gwoup moun ki gen yon lanmou deja pou yon objè oubyen pou yon pèsonalite. Lanmou sa yo gen pou pèsonalite sa vin pèmèt ke pa gen ankenn analiz rezonab ki ka fèt de fon, ok, de pèsòn sa. Pa gen ankenn kritik de fon ki ka fèt de li. Paske, pa bliye, se fanatik. E fanatik, anpil fwa vle di avèg. Tout sa moun nan fè, m renmen l. Se youn nan bagay ki fè ke nan sosyete nou an Ayiti, nou jwenn sa w wè n ap gen la Ayiti a. Paske souvan nou avèg. Depi nou jwenn yon bagay ki satisfè nou, nou di tèt nou ke vwala, se bon. Tout sa moun sa fè bon, m pa bezwen konnen. Ebyen, sa k fin pase avèk Wendy, le type, à un certain moment dans les années 2000, 2017, 18, oubyen ann pa di 17, 18, ann di 2014, 15, Wendy te an vòg, Wendy t ap brile moun. Men brile moun nan kòman? Se te yon tip ki te gen de tèks. Mwen menm m pral di la, yon moun gen dwa dakò, gen dwa pa dakò. Tèks Wendy, si w analize majorite yo, si w fè yon kategori de 2, ou di tèks rap hardcore, w ap wè tout tèks yo vle di menm bagay, y ap pale de menm bagay. E souvan nan tèks yo, w ap mande, a kiyès misye ap pale? Alepòk, li pa t gen anfas. M konprann sa, se yon fason nan rap lan pou kreye anfas, kreye de bagay, eksetera. Èske lefètke, kesyon m ap poze fanatik misye yo kounye a, èske lefètke yon moun ba w yon bagay ou renmen l, w ap pale de li anpil, èske se nan mond pa w la ou fè l popilè oubyen nan mond reyèl la? Vwala. Paske misye kreye yon mond ki pou li. Klè. Mond sa a, li gen moun, li gen abitan l k ap viv ladan l. E chak grenn abitan l sa yo, ou jwenn yo tout kote. Lè m di w tout kote, anba chak live, nan tout emisyon, tout bagay, gon grenn k ap di Wendy, Wendy. Sa pa fè de li le meilleur, sa pa fè de li aksepte e akseptab. Men sa fè de li yon moun ki koni. Kounye a la, m ap mande yon moun, ou menm ou te gentan poze kesyon pou fredone yon mizik, m ap mande yon moun kounye a la, ki rele nan show a, pou l di m, lè w di konsa, m pral fredone yon mizik pou ou. Ah, eh, oh, baby, oh, ah, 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 ah. Yon moun ki vag nan rap, ki pa konn anyen. M ap rete ankò pou m fredone kèlkeswa mizik e bon. Ou wè, gon ipokrizi k anraje m, m menm pa ka fè analiz lan. Moun yo rete Wendy, Wendy. Wendy bon. Le type est populaire. Men si n ap fè analiz de moun k ap travay, apa nou inyore tout moun, rap sa mouri pandan yon bann tan la. Mechanste, ce type, li kenbe rap sa nan gòj, l ap goumen, li goumen, l goumen, l fè mizik, kreye bif, li fè plizyè hit. Men nou pa janm gen kouraj pou nou di waw, bravo. Wendy ta sipoze rele Mechanste pou l di l monchè mèsi, gras a ou rap lan te kenbe pandan tout moun te etèn nan wi. Fantom dènyèman fè yon live mesye, lè Mechanste tankou l pa kapab ankò. Fantom pran l, konpa vin sòti bo, bèl live ap fèt, Fantom fè yon live, sèl li k fè live konpa. Men moun san respè pou misye, menm anba live li yo ap joure l. Ce type a une personnalité ke mwen menm m t ap kontan si misye ta komèsyalize pèsonalite l nan sans kòmsi li rann li yon moun, sa yo rele lipokrizi sosyal. Ou pa oblije fè tout bagay kòmsi pou moun renmen w, men lipokrizi sosyal, dèfwa lè w nan social media w ap pale avèk de animatè, m panse gon ton, gon ton. E sesi, kèlkeswa moun ki fè b.a.-ba nan kominikasyon, y ap konn sa. Depi w se yon atis, ou popilè, ou sipoze gen yon konseye an kominikasyon. Peryòd. Donk, se sa k fè atis nou yo anpil yo nan nivo sa. Men, ce type Fantom, se le vrè wa. Se le vrè wa, se tip pou yo ta ap venere la kounye a la, paske ce type, il est en califourchon entre plusieurs générations. Li nan ansyèn jenerasyon an, kote an barikad e lòt toujou. Menm nan nouvèl jenerasyon an la, w ap met Fantom anfas kèlkeswa moun nan. Son ti bebe l ap parèt devan li. Ce type est bon, li gon debi nan rap, li gen flow, li gen skills, e li jwe, li ekri byen. N ap pale, n ap fè analiz de moun ki kenbe rap mezanmi. Petèt Wendy kote l ye an li ap travay di pou l sòti yon bagay pou l eklate e se byen le fèt ke yon atis ou pa twò sou zye, ou pa twò prezan. Sa se yon pwen fò li an kominikasyon paske on vit pour le paraître mais quand le paraître n'est pas ok on a envie de voir ce qui est caché. Donk se sa l ap fè. E sa l fè a, li fè l byen. L'interdit attire. L'interdit attire. Exactly. Exactly. So li fè l byen. Li fè l byen e m apresye sa. Petèt misye gon staff k ap ba l konsèy. Misye vin ekstrèmman popilè, frè m. Se apati de bagay ki pase nan èpòt lan, wi. Bagay ou wè k ap pase avèk Chichi an. Wi, se menm jan Fantom te ka pwofite de menm sitiyasyon sa a lè l te boule an. Li te ka al rap lan pi lwen. Se senp. M pa dakò avè w nan pwen sa a. E se pa sa k fè misye popilè. Bon, misye popilè. De kiyès w ap pale? M panse se youn nan bagay ki fè misye ressurgi. Non, misye popilè avan sa. Si, il est populaire par rapport à sa musique. Non, non. Non, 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 non. M pa dakò a sa. Lè m di, tande, tande, lè m di w popilè, se pa kòmsi, se nan sans popilarite m ap pale w, plis moun vin atire pa li menm, gen yon deba ki vin ap fèt de li menm, de kesyon de Li ressurgi, mais il était déjà très populaire. Li ressurgi. Popilarite, ok, m dakò avèk sa w di a, gen anpil moun ki ka pa dakò anba live lan. Men, mwen ap kenbe sa m di a avèk yon bemòl sèlman. Misye, lè bagay sa pase an, il était inactif. Inaktif, inaktif. Albòm misye sòti an pa fè gran fe. Lè l te sòti al siyen avèk Chichi eksetera, l pa fè gran fe. Enben, lè vin gen deblozay kote li menm koz bagay pèsonèl li avèk ex li, eksetera, misye fou nan èpòt bagay, moun ap tweet tout bagay. Ayisyen, piga bliye sosyal non. Le social haïtien, la façon de penser haïtienne, menm kan Ayisyen an rayi w, cher ami. Kwè m si w vle kouzen, menm kan Ayisyen an rayi w, depi tèt ou kase li ap pot pansman ba ou dèfwa. Bon. Sa vle di Ayisyen an santimantal, li gon kote k vin rive, gon santiman yo pran pou misye ki vin fè ke tout moun ap pale de li menm. But, m twouve ipokrizi sa a anraje, man. Moun yo toutan rete Wendy, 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 Wendy. Le type est bon, le type est populaire. Mais le débat reste et demeure, est-ce que le type, lè w site non Wendy, èske gon imaj ki moute nan tèt nou? Èske gon mizik ki moute nan tèt nou? Gon referans ki fè inanimite. Yeah, moun ap di m dekontwole. Men, Dekontwole, al gade mizik sa a pou w wè. Premyèman, lè mizik lan kòmanse, m pa konn ki sa k tit lan, m pa konn sa k ap trete, ki sijè k ap trete ladan l. Epi nan mitan dekontwole, epi w ap di m tit mizik lan rele Dekontwole, moun ap rele anmwe. C'est quoi l'histoire? Ban m ba w yon referans. Gen Wanito ki soti Kisa m te fè w ki mal, ki gen 5 mwa k fè 7 milyon view. Ou wè se te pou views? Pa panse ke se views la k fè l fè tout moun, non, non. 7 milyon. Wanito, wi. Ou wè on nèg ki fè 7, on nèg tankou Wanito ki fè 7 milyon views, ta sipoze ap pwograme la. M pa wè l nan klas pwogram. Yè, Guy Wewe, gon bagay ke w avanse, m ta renmen fè yon ti pase sou li. De kesyon, nan tout peyi nan mond lan, tout peyi ou wè k ap pran pòz yo pa kapitalis, yo pa sesi, tout moun ap jenere pwofi. Kòman fè yon endistri egziste, rap egziste Ayiti, l ap goumen ansanm depi byen lontan. Master G, ou pase pran nèg ki t ap jwe orijinal rap staff, pase, eksetera, avèk yon bann lòt gwoup ankò, Rap and Family, eksetera. Yon bann lòt gwoup ki t ap goumen. Nèg sa yo, alepòk, moun sa yo, mesye dam sa yo, m pa di yo t ap fè kòb, men le pli souvan yo fè kòb nan kanaval. Vin rive a Barikad Rockfam, chalè sa a gen Pikòp Klik, chak gwoup yo kreye ti gwoup. Oh, men Sajès nan kay la, wi. Sajès, plas ou la, plas ou la. Epi Sajès la gen bagay. Sajès vin nan konba. Sajès gen ansanm avè l. Sajès, Sajès. Genlè cho a cho? Chita, chita, Sajès. Non, franchman, Sajès. Non, chita sou chèz sa, chèz sa, chèz sa. Ah, non, pa pale, Sajès. Non, pa pale. Se yon jèn la, se yon jèn la m vin prezante w la. Ah, yon jèn? Yon jèn. Misye bon anpil. Ok, ann tande misye fin pale n ap pran Sajès. Non, nou pral pran ti jèn nan. Non, misye lè won, misye bon. Wi, sa, wi, ann fini, zanmi m, ann fini. Gon moun sou liy nan tou k ap tann lontan tou. Ok, m pral fini, ban m 2 minit. Lè nou rive nan avèk Barikad Rockfam, bif mete, nèg y ap jwe tout kote, nan tout pwogram, jounen rekreyativ, lekòl Ayiti, tout moun ap fè kòb, eksetera. Kounye a la, YouTube vin lanse, tout nèg ap monetize sou views, eksetera, moun ap fè ti kòb. Men, èske nou ka kite yon mouvman konsa ki si nòb, ki gen de jèn, de moun si talantye, tankou Abodja, yon bann lòt nèg ankò, tankou Maxlo, nèg Henry, Rap State, eksetera, yon bann nèg. Èske nou ka kite rap la nan monetize nan kesyon views sèlman? Mesye, mwen menm konsèy mwen pou mesye rap yo. Premyèman, fò nou kòmanse panse a yon lòt echèl. Lang pa ka blokaj nou. Lang pa ka blokaj nou. Dezyèmman, fò nou kòmanse kreye de staff estratejik, de staff marketing, staff kominikasyon. Menm kan ki pa gen anpil moun, depi w popilè, fò w kòmanse ka fè sa. E. E nou pa kab fè rap pou nou p ap travay de pwoksimite avèk medya. Kit li se medya konpa, kit li se medya ki rap, e kèlkeswa sa li an rasin, nou bezwen transande dans les rythmes, nou bezwen transande anndan sa nou rele Etienne Bagay lan, menm kan se pa yon tèm ke m twò renmen, paske nou pa gen yon endistri vrèman k ap mache, ok. Donk, m ta renmen ke mesye sa yo pran sa, paske nou gen talan, nou kapab, mwen m ta renmen ke sajès ou la, Gandhi, mesye, Robenson nan Boston, mesye, kòmanse chita avèk mesye sa yo, nèg ki popilè yo, pou yo ka fè yon konsta, paske pa gen anyen ki fonksyone san medya. E medya a, se sa li fè relasyon piblik ekstèn pou ou menm. Li pèmèt ke piblik lan apresye sa w ap fè an byen, li pèmèt ke piblik Ou mèt rete an liy, zanmi, n ap pran w. Vwala, ann pran zanmi an. Mèsi bokou pou patisipasyon w, Stanley. Alright. Ale. Sajès. Bon. Nèt ale. Salye frè m, nèt ale frè m. Ay, ok. Kès k avè nou la? Zanmi m, bonswa. Bon, wi, wi, m ap salye. Mèsi pou pasyans ou, baz. Mèsi. M ap salye tout moun k ap gade show an. Epi m ta swete moun ki rele yo tou, limite kantite de tan ke y ap pale, paske gen yon lè ki vin rive. Monchè, m se yon nèg ki trè toleran nan sans sa, papa. On defo m genyen, papa. Non, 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 men se pa ou menm sèlman, men moun nan li menm k ap ki rele, li sipoze mezire tan l yo. Paske gon pwen l rive, li vin pa fè sans ankò. Wi, m dakò, m dakò. Bon, mwen menm, sa ke m vle di, Wendy, siksè misye konfine. Sa vle di ke li konsantre yon sèl kote. E si w pa nan mitan konsantrasyon sa, ou gen dwa, li posib pou w pa konnen misye. Donk, ou dakò avè m? Non, non, definitivman. E mwen menm, rezon ki fè ke m konn misye, se paske te gen yon bri ki te kouri de yon bagay, yo t ap kouri dèyè yon moun ki nan èpòt, bagay. Bon, se lè sa a m vin konn misye. Epi kounye la, mwen chèche al fè rechèch sou mizik misye, bon, m vin wè. Bon, misye se yon trè bon rapè. Wi. Men si ke wè, men si ke n ap konpare misye avèk Roody Roodboy, Roody Roodboy gen anpil referans, gen anpil bagay ke m kapab fredone oubyen m kapab di nan siksè Roody Roodboy. Men siksè Wendyy an, pa reyèlman gen yon bagay ke w ka touche o pwendvi. Pa gen yon tach dwil. Wi, egzakteman, o pwendvi yon bagay ke. Ki fè linanimite. Egzakteman, egzakteman. So, misye gen tan devan l, li ka fè l sa, wi. Men pou kounye a la, nan moman la ke n ap pale la, misye pa lan nivo sa. Epi Roody Roodboy tou, ou ti jan friendly avèk konpa dirèk. Wè, e ou gen Roody Roodboy, ou gen Tony Mix, nèg sa yo ti jan friendly avèk konpa dirèk ki vin jwenn nèg yo paralèl lè gon fèt konpa dirèk, ou wè nèg sa yo la toujou, ou konprann? Men Wendyy, bon, pou moman sa, m panse misye gen anpil travay pou l fè, paske siksè misye konfine, li konsantre yon sèl kote. Konfine! Sa byen pale! Wi, li konfine, li konfine, wè. Li konfine! Wi, siksè misye konfine. Li fèmen. Donk son siksè anklave. Egzakteman, egzakteman. Bon. Fransè k ap pale. M p ap kenbe twòp, m konsyan de moun k ap rele yo. Mèsi. M exit menm. Mèsi. Ale, Sajès nèt ale. Bonswa. Bonswa, kòman w ye papa? Leve tèt ou non Sajès. Non, m la, m la. Kote m branche la? Kote m branche la? M la, m la. M salye tout moun ki branche aswè a. E jodi a nou nan Guy Wewe. Sajès, bagay la di pou ou wi. Non, mwen menm mwen la. Mwen menm mwen la. Ou oblije pale, non pa sa. Non, mwen m pa gen pwoblèm pou m pale. Sa w panse de deklarasyon pa m nan? Ki deklarasyon ou te fè? Pale avè m. Mwen di ke m pa panse ke Wendyy fè linanimite kòm rapè pa rapò a jan chinwa yo ap vann. Linanimite vle di kisa? Kèlkeswa kote w rive nan vi nasyonal la, kèlkeswa moun nan, ou gon bagay ou ka di ki raple l ou Wendyy. M panse misye trè popilè nan mouvman rap la. Misye enfliyanse anpil moun. Non, m pa gen. Non, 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 sa se mwen menm k ap pale la kounye a la. Wi, wi, ann pale. Misye enfliyanse anpil moun. Èske misye fè linanimite? Pou mwen menm, wi. Ok. Kisa k karakterize sa? Pou mwen menm. Kisa ou ka di la jodi a ke tout moun sipoze rekonèt? Nan nivo entènasyonal, Ayisyen, tout Ayisyen k ap swiv, depi ou nan mizik ayisyèn, yo konn Wendyy. Mizik ayisyèn. Donk sa vle di moun ki nan sektè, m ap pale moun ki pa nan mizik tou. Moun ki pa nan mizik. Tou. Si moun nan pa nan mizik, Linanimite. Yo ka tande pale de Wendy. Kijan? Kisa? Ki ka fè sa? Mizik. Ban m yon egzanp. E mizik. Ki mizik? Mizik. Ban m yon egzanp, bon bagay li fè. Oh! Konkrè, konkrè, konkrè. Oh! Ah, e pa oh, konkrè. Ann ale, konkrè, konkrè. Guy, wè aswè a la nou pa fè deba sa. Si m fè deba sa avè w, nèg la ap fonksyone depi 10 an. M pa gen pwoblèm a sa. M rekonèt. 10 an. 10 an l ap frape. Mizik ki mete l kote l ye a. Wè. E de mizik ki mete Wendy kote l ye a. E de mizik pou nou pale. Menm jan Paske kounye a, si w kite, si w kite, menm jan avè wi, si w kite kad mizik, si w kite kad mizik, de kisa w pral pale de Wendy? Non, m bezwen on referans. On bagay konkrè, mizik li. Non, non, m bezwen on bagay. Mizik li. Yon mizik ke tout moun sipoze rekonèt. Ban m yonn. An, Guy, ou pa konn yon grenn mizik. Ban m yonn ke tout moun sipoze rekonèt, w ap di l la, epi moun y ap ekri anba live la. Dekontwole. Wi, ou mande m, m ba w youn. Dekontwole. Fredonel m tande. Oh, fredonel, bon m di w dekontwole. Al fè rechèch la. Lè, oh, a di, ok, bon, Al fè rechèch la de Dekontwole. Ok. Guy Wewe, fò w tande mizik yo tou wi, Guy Wewe. Fò w tande mizik yo tou wi. Non, wè. Pa ka annik rete konsa. Non, non. Pou w ap pale de atis. Ah, wè. Pou w ap pale de atis la konsa. Non, non, dekontwole. Fò w tande mizik yo. Èske se yon mizik tout moun konnen? Oh, bon m di w dekontwole. Dekontwole, men dekontwole. M ap ba w toujou wi. Oh! Men dekontwole, men dekontwole, ah, e pa dekontwole sa? Men Guy, èske w te pran tan pou tande mizik yo? Èske w pran tan pou aprann wi? M pa bezwen, tande. Sa m ap pale a, m pa bezwen tan pou m tande. Se yon moun ki pa oblije tande, men l rive. Men l rive, Guy. Mwen menm, m pa dekontwole. Ou pa dekontwole, sa se chwa w. E pa chwa m! Ah, e chwa w. M pa ka nan mizik pou m pa dekontwole. Men sa se chwa w. Men kòman nan penal, kòman nan penal, si mwen nan penal, m poko janm, One. Non, non. That's Blaze One. M poko janm search mizik sa sou entènèt. Ki deba w konn w ap fè la? Tande. W ap pale de mizik ke w renmen. Tande. De mizik ke w renmen. Non, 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 non. Wè, mwen menm, rap kreyòl di wi, Blaze One ye. Men poukisa w pa tande mizik Wendy? M poko janm search kòmandan penal. Men afè Kòman l fè rive sou ou? Wè, afè ti, paske m tande l. Ok, ok, kòman w fè tande l? M pa konnen, m tande l swa nan moto, nan lari, nan pwogram, m tande l. Guy, nou p ap fè deba sa. Si n fè deba sa, l ap twòp pou aswè a la. Met respè sou non Wendy. Ann tande dekontwole. Met respè sou non Wendy. Si gon moun ki tande dekontwole. Oh! Si dekontwole inanim, bon, se te pou sa chinwa pral reponn anba live la rapid. Sa raje nèg. Guy, ou pa konn dekontwole? M pa di m pa konn dekontwole. Men menm, li pa raple m anyen kòm yon refren, kòm yon bagay ki kapte. Bon, sa se ou, Guy. E ba sa se mwen. Sa se ou. Men m nan domèn nan. Sa se ou. Sa se ou. Guy, sa se ou. M nan domèn nan. Sa se ou. Pou mwen menm. Mwen menm? Yes. Si w di m, si w di m, si w di m, si w di m, ase fiwo, ase fiwo. M sonje refren an. Ah, Guy, ou gen chwa pa w, tande. Ou gen chwa pa w. Fò asepte sa. Mwen menm, mwen menm, m ap fonksyone selon travay atis lan. M pale de selon travay atis lan. Wendy travay. Wendy travay. Pa sèlman Wendy, non, m ap pale la aswè a la. Pa sèlman Wendy, Baky, Blaze One, Fantom, Diorzi. Gen anpil atis ki travay nan game nan. Men m pa konn pou ki rezon ke w di Wendy an. Se kounye w ap pale m de Wendy an. Sa k fè m di se Wendy paske m estime ke gon gwoup moun sou entènèt la ki yo menm toujou ap manifeste, yo rele tèt yo chinwa. Pou mwen menm, mwen di m respekte Wendy ki gon popilarite enòm nan mouvman rap kreyòl la, men m panse ke li pa fè linanimite dan la sosyete. Sa vle di pou ou menm ou gon pwoblèm ak chinwa yo tou? M pa gen pwoblèm ak chinwa yo, m panse chinwa yo, m panse yo te, Roody Roodboy te ka gen moun sa yo tou. Chak atis yo gen moun yo. Wi men, men chinwa yo, mwen panse se chwa yo. Si gon moun ki merite tout, tout glwa sa yo, pri sa, tout glwa sa yo, se kiyès? M panse Roody te ka merite l tou. Enben, se fanatik Roody ki pou reyaji pou li. Ah, men se sa m ap di w. Sa vle di. Enben, si chinwa ap reyaji pou Wendy, ou pa ka, ou pa ka kont sa. M pa kont sa. Paske se chwa yo, se atis yo, se moun sa ke yo chwazi, se moun sa ke yo renmen, e se ke moun sa ap follow pou yo sipòte. Bon moun sou lin nan, ann pran moun sa. Bonswa, oditè. Mwen pran moun nan. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, m anfòm. So, m prale vrèman rapid. Mwen renmen deba w ap fè a e mwen dakò m pa dakò. Kisa? Pou mwen menm, gen de aspè. So, m panse premye bagay, nan mouvman rap kreyòl la, pa gen atis nan rap kreyòl la ki fè linanimite, pou mwen menm. Fè misye, mande misye pou ki rezon. Pa genyen l vrèman. Men pa kont, mwen. Wendy se on selebrite, li se on famous nan sa l ap fè a. But Wendy, pou, ok, so, premye bagay m t ap di, nou mal itilize mo popilè la. Wendy pa popilè pou mwen menm. Sa se chwa misye. Sa se chwa misye. Pa sa, pa fè sa. Se on moun k ap pale, li se on referans tou. Si gen 10 moun ki rele ki di menm bagay la, l ap gon sans. Ann tande misye. Ok, pou mwen menm, Wendy se on selebrite, se on famous nan liy li a. Men Wendy pa popilè. Pou m di Wendy popilè, nan yon sans, fò m ta rantre nenpòt kote, m di on moun Wendy, epi l ap ban mwen. Misye popilè. Non, misye popilè. Èske l fè linanimite? Non, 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 non. Sa m ap di w. M pa vin di la. Non, non. M pa vin kraze Wendy. Guy. Non, non. Tande. Wè deba sa. Kontrèman a sa anpil moun panse, m pa vin kraze Wendy la. Men chak moun ou rele la, chak moun rele la, non, non, non. Y ap ba w eksplikasyon ki kontrè a pa w lan, ki kontrè a pa m nan. Tande, tande, tande. Mwen pou linanimite. Si se pou popilè, misye popilè. Apa misye di l pa popilè li menm? Non, misye popilè. Apa misye di l pa popilè? Nou retire l! Nou retire l! E sa m di w, misye di l pa popilè li menm? Men èske se inanimite? Inanimite! Enben, pa, tande non Guy, pa gen anpil atis ki fè sa nan biznis la. Nan rap la pa gen, menm nan konpa a, li pa anpil. Si n ap di, ou ka di se Ti Joe, ou ka di se Sweet Micky. Kiyès ankò? Gracia pa fè inanimite, Richie pa fè inanimite, Arly Larivière pa fè inanimite, Non, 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 non. Gazzman pa fè inanimite. Non, non, non. Si m ap mete, m ap met Fantom ladann. Inanimite? Wi. M ap met Fantom ladann. Ou p ap mete l? M ap met Fantom ladann. Pale de Ti Joe, pale de Ti Joe k ap jwe trim nan. Pale de Ti Joe ki fè. Gazzman fè l, wi. Gazzman fè l, Gracia fè l, Richie fè l, Arly Larivière fè l, Réginald Cangé fè l. Sa se bò kote konpa a. Ki rekile nan peyi a, y ap konn non moun sa yo. Wi. Men Wendy, ou p ap jwenn sa pou li. E sa m vle fè w konprann. Se de, e la m ye tou, wi. Pa l la, nan sektè pa l la, rap kreyòl, lè w di Wendy. Nan rap kreyòl, misye trè popilè nan Ou pa ka di sèlman nan mouvman rap kreyòl la, Guy. Pa sèlman nan rap kreyòl la Wendy popilè. Ki kote l popilè a? Pa sèlman nan rap kreyòl la Fantom popilè. Mwen m pa gen pwoblèm ak Fantom nan. Non, sa m ap di, e pa sèlman nan rap kreyòl la Baky popilè. Tout nèg sa yo popilè, kèlkeswa tandans ou, konpa tou, y ap di w nèg sa yo popilè, wi. Klè, wi. Pa moun ki nan sektè a, non. N ap pale. N ap pale de moun ki pa nan sektè a, yes. Non, menm moun ki pa sou sektè a. Ou mèt pa sou sa. Y ap konnen l popilè. Y ap konnen l. Wi. Sa vle di, menm gon mizik li ap, l ap di a. Yes! Y ap di, kòman ti mizik sa di ankò? Sa fè m di w sa, Guy. Fòk ou chita tou pou tande mizik atis. Talè, talè, m pral bay misye pale. M pral bay misye pale. E pa mwen! M pa la pou m tande, e pa mwen. Tande, mwen la m ap obsève piblik la. Mwen menm m tande. M gen son lari an. M dakò avè w la, men sa w pale a pa gen nan kreyòl la. Sa m kwè nan li. W ap jwenn li nan konpa, li p ap menm anpil. Li p ap 5 moun. L ap 2, 3 moun. Wi. Pa gen pwen pa m nan sa wi. Moun yo genlè panse se. Pwen pa w lan, moun dwe respekte l. E sa fè w wè m pa opine sou li. Pwen pa w la m dwe respekte l. Pwen pa mesye k ap pale a m dwe respekte l tou. Se sa l vin parèt. Men l pa sa non. Se sa l vin parèt. Se sa m ap di la, li parèt sa men l pa sa. Mwen menm si m ap pran, m ap mete plizyè atis ladann nan kad sa. Fantom, Baky, Blaze One, Wendy, Diòzi. Baky ladan. Baky pa ladan. Baky ladan. Inanimite? Wi, non monchè, Baky pa ladan. Inanimite, Baky pa ladan. Bon, Wendy pa ladan. Wendy pa ladan. Daprè ou Wendy a Baky a pi popilè? Tou lè nèg yo popilè pou mwen menm. Wendy a Baky a pi popilè? Tou lè de popilè pou mwen menm. E pa vre. Wendy pi popilè. Sa fè Wendy pi popilè. Ah, Wendy pi popilè ke Baky. Travay Wendy fè a Baky pa fè l tou. Ah, Wendy popilè. Pou mwen. Pou mwen. Sa m ap di w la, chwa pa w, sa se chwa pa w. Sa vle di, ou menm, ou mèt te rete ap pale de jodi a demen, se ou menm k ap rete avèk menm pawòl sa Guy. Ou mèt kwè m. Men mwen di w tout nèg sa yo nèt la. E Guy, ou mèt kwè m. Mesye sa yo, yo fè travay la trè byen, m sot site la. Pa gen pwoblèm ak sa non. Sa se chwa wi, Guy. Wi, misye di w l anklave, l anklave, li konfine. Sa, gon nèg sot di, li di w l anklave, li konfine. Apa misye sot di Wendy pa popilè li menm? Non, misye pa, non, mwen menm m pa dakò. Apa misye sot di Wendy pa popilè li menm? M pa dakò, m pa dakò. Chak moun w ap rele l ap bay pwen pa l, Guy. M pa dakò. Chak moun ki rele ap bay pwen pa l. M pa dakò ak kesyon Wendy pa popilè a. M pa dakò ak misye. Gon moun ki sou lin nan. Ann pran lòt moun. Bonswa, oditè. Ann pran lòt moun. Alo? Wi, kòman w ye? Wi. Nou trè byen, nou trè byen, Guy. Alò, m rele pou m fè yon entèvansyon nan show a. Paske m panse ke deba a vin tounen nan yon deba semantik kounya. Paske nou vin plis ap pale apwopo de ki atis ki fè linanimite. E se sa l te ye! Se sa l te ye! Ekoute Guy Wewe, lè n ap pale de linanimite, de kisa egzakteman n ap fè referans? Pa gen pèsòn ki fè linanimite. Mo inanimite a, ou pa ka aplike l pou yon atis pou ka detèmine dimansyon popilarite l ou pa. Daprè mwen menm, se pa yon mo ki apwopriye. Tout moun pa konn tout moun. M te ekstrèmman etone lè m te fèk rive Ozetazini e ke m t ap pale avèk kèk moun ki t ap di m ke yo pa konn Pipo Klass. Alo? Donk, konsèp inanimite an, m pa kwè ke se yon tèmomèt nou ka itilize pou n kapab jije oubyen mezire okenn atis nan etchenmay lan. Plito, kisa n ka di, èske Wendyy fè dè siksè ki rive sou tout kategori moun? Wi. E m panse repons lan se wi. Ki mizik? Wendyy, li patisipe nan Oh My God ke J-Beatz fè. Se youn nan pi gwo siksè ke J-Beatz fè nan tout karyè li. Wendyy patisipe nan dènye fenomèn ke Enposib sot fè la a dènyèman la. E se mizik sa a sou albòm Enposib la ki fè plis siksè jiska dat. E chif ki sou YouTube yo la pou temwanye de sa. Wendyy patisipe dènyèman ankò nan albòm Rutshelle la. E se mizik sa a ki pratikman fè plis siksè jodi an la nan tout albòm Rutshelle soti a. M ta renmen konnen si piblik Enposib la e pa yon piblik konpa ke l ye. Piblik J-Beatz lan se pa yon piblik konpa ke l ye. Fò pa bliye, se pa yon mizik rap, se yon mizik konpa ke misye rap sou li. Ekout, se yon mizik konpa ke misye rap. Yon feat li ye. Donk mizik la li konsome pa les consommateurs du compas, Guy Wewe. Les consommateurs du compas tande J-Beatz e yo pwofite an ekstansyon tande Wendyy tou. Nan kèlkeswa mache mizikal, ke sa swa o nivo entènasyonal, gon ansanm de featuring ki fèt, gon ansanm de kolaborasyon ki fèt, se paske atis lan bezwen rive sou lòt tip de piblik. Lè Jay-Z fè yon mizik avèk Linkin Park, se paske gon piblik rock and roll li t ap chèche lè l fè Forever Young. E l ta rive jwenn piblik sa a alepòk. Siksè Wendyy fè avèk J-Beatz. Wendyy se rapè ayisyen ki fè plis siksè an kolaborasyon ak mizik konpa. Donk, m ta renmen konnen ki inanimite n ap pale. Alò, Dezyèm Baky. Fann Wendyy, paske nou pa ka chita sou yon konsèp ke nou pa defini pou n jije atis lan e pou. Alò, m pa remete bòn fwa w an kesyon, Guy Wewe. Petèt ke daprè mwen menm, ou gen dwa twonpe w. Sepandan, m pa kwè ke nou sensè, si toutfwa vrèman n ap pale de inanimite. Dayè, atis ke w sot dakò la nan mouvman rap kreyòl la, tankou Fantom, tankou dotr atis ou sot dakò, yo pa fè otan de siksè an kolaborasyon avèk konpa ke Wendyy. Guy Wewe, ou konn ki dimansyon fenomèn Oh My God te fè an Ayiti? M kwè w konnen. Domèn nan se pa w, ou metrize l e ou o somè la aktyèlman nan sa w ap fè la. Ou konn ki dimansyon siksè ke Bal on byè fè? Se pa piblik rap non k konsome Bal on byè. Se piblik Enposib la k konsome l wi. Piblik TikTok la. Wi, men kounye a n ap mande èske se rap la ki fè fè siksè a oubyen èske se tandans konpa? Tande, tande. Non, men si n ap pale, nan moman n ap pale a la, gon tandans konpa. Bedjine fè konpa, li monte. Kadilak fè konpa, li monte. Roody fè konpa, li monte. Rutshelle fè konpa, li monte. Non, men. Donk la tandans menm, konpa love k ap. Maryaj lan tou. Wi, paske m dakò. Maryaj lan. Maryaj, gon kote maryaj la ede. Yeah. Sajès Guy Wewe nan yon emisyon. L ede. Sajès gen moun li, Guy Wewe gen moun li. Yeah. Ekout, men. Paske moun sajès yo pral vin la, paske yo tande moun pa yo a la. Men moun Guy Wewe ap still rete. Donk, mete moun sajès yo e moun Guy Wewe yo. L ap bay rezilta. Se sa k fè li ta pi preferab ke nou jije atis la sou rap an patikilye, kote mizik pa l li fè rap pou kò l. Non, rap pou kò l, li fè anpil siksè a rap pou kò l. Se sa m vle w konprann, li fè anpil siksè a rap. Pa yon siksè, siksè pa yon pwoblèm nan. Se linanimite n ap pale wi. Wi. Wi, bon, alò, nou klè sou. Ok, ban m poze yon kesyon baz. Ban m poze yon kesyon. Oh my God. Èske misye gon mizik li fè pou kò l ki gen siksè ke Oh my God? Dabò, anvan m reponn ou kesyon an, Guy Wewe, Gon mizik misye fè. M dakò sur le fait que n ap pale sur le fait que l'artiste en lui-même, de façon intrinsèque, èske atis sa a, lòt jan mizikal, moun ki konsome lòt jan mizikal konnen l? Dabò, fòk nou dakò ke repons lan se wi. Paske li patisipe nan yon ansanm de siksè nan d'autres genres musicaux ki fè linanimite deja. Kounye a, ban m reponn kesyon w lan. Èske Wendyy fè mizik pou kò l ki fè otan de siksè ke Oh My God, wi. Yes. Wendyy fè yon mizik, pa egzanp, ki di, mizik li fè avèk Chichi a, si n ap refere nou avèk chif, mizik sa fè plis chif lontan ke Oh My God. Si nou pran chif kòm meyè tèmomèt, yon tèmomèt faktyèl pou n analize. Ou p ap dakò. Ou m p ap dakò. Ou p ap dakò. Chif yo sou entènèt la. Yo sou entènèt la. Men se pa tout moun ki gen aksè a entènèt. Oh. Men se tout moun ki gen aksè avèk bò pa w la, tandans konpa pou tande mizik. Sa m ap di w la, fò tande pati pa rap la tou. Pati pa rap. Mwen ki kote w ye, Guy Wewe. Mwen kote w chita kote w ye a. Men fò w aksepte l. Paske, Guy Wewe, gon bagay pou konprann Guy Wewe. Wendyy se sèl rapè nan tout rapè. Mwen m pa renmen Wendyy pèsonèlman pou rap li. Men m vle mete respè sou non l aswè a. M mete respè sou non l wi. Wendyy se sèl rapè. Mwen mete sa wi, mwen mete l wi. Mwen mete l wi. Mwen mete l wi. Guy Wewe non. Mwen konn travay. Trè sensè Guy Wewe. Sa je le sais. Ou toujou fè emisyon ak pasyon, ou pa gen okenn enterè ki motive w odela de pasyon e senserite w. Je le sais. Mèsi. Men m panse aswè a ou twonpe w. Ok. Bon, ban m di poukisa. Wendyy devlope yon fenomèn nan rap kreyòl ayisyen ki pa janm fèt avan. Rezon ki fè M pa gen pwoblèm ak sa. Rezon ki fè gen chinwa jodi a. Pwoblèm mwen pa sa non. Pwoblèm mwen pa sa. M pral rive sou M dakò sou sa, se linanimite. Se èske misye depase klivaj la? Definitivman, se sa m pral di w. Ann avanse. Dimansyon rapò pwoksimite ke l devlope avèk fanatik li yo, se paske se de fanatik ke l pran pa atravè lè kano tradisyonèl, se de fanatik ke l pran de fason inespere, se de timoun ke l pran lekòl, ke l vin yon idòl pou yo e ki grandi renmen Wendyy. Jodi an, timoun sa yo ap konsome Enposib tou. Se menm timoun sa yo k ap konsome Kay. Se menm timoun sa yo jodi an ki renmen Klass. Men yo pa janm kite Wendyy. M ap viv New York, Guy Wewe. Tout ti medam ki fou pou Enposib New York, yo tout se chinwa ke yo ye. Sa pa chanje. Lè Wendyy t ap fè fenomèn sa, l t ap konstwi fenomèn sa san radyo, san rezo sosyo. Timoun Kamè yo te renmen Wendyy wi, Guy Wewe. E timoun Kamè sa yo jodi an, se Enposib yo tande wi. Fenomèn chinwa sa a, Guy Wewe, se pa yon fenomèn gason ke l ye. Se pa yon fenomèn tizè rap ke l ye. Majorite chinwa sa yo Guy Wewe, se pa de moun ki menm konn anyen nan rap. Tout moun. Donk, dimansyon fenomèn ke Wendyy arive kreye a, se yon bagay pou nou ta etidye nan nenpòt ki sosyete. Fenomèn sa l ale odela de fenomèn Fantom nan, pa egzanp, ki li menm te benefisye yon gwoup tankou Barikad Crew, ki ba l posiblite pou l ka rive kote l ye a. Natirèlman, se yon sipè atis, ekstrèmman popilè tou. Men jan Wendyy kreye tèt li a, sa pa fèt ankò nan rap kreyòl la, paske mwen menm mwen te timoun tou. W ap byen pale la. Nan rap kreyòl. Non, men se sa m vle fè w konprann. Popilasyon sa a ki fòme de chinwa sa yo, se pa de moun ki nesesèman de konsomatè, de mòdi di rap kreyòl. Se de moun ki eparpiye nan sosyete a. Paske moun sa yo, lè yo t ap adopte Wendyy an, yo te adopte l pou plizyè rezon e te yon fenomèn li te ye nan moman an. Gen tout kouch sosyal ladan l. Guy Wewe, m ap di sa m ap di an la san verifikasyon, se pa tanperaman m, men m garanti w, nan moman fenomèn Wendyy an, plis de 90 pousan timoun Kamè te renmen Wendyy. M dakò. Jodi an la, menm timoun sa yo, se konpa yo konsome avèk Enposib Kay. M dakò. Mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk ke misye rive sou jenès la. M pa gen pwoblèm ak sa. Men l transande, si gen lòt piblik k ap. M pa gen pwoblèm ak sa, mesye. Bon, mesye, ann kite deba. Pwoblèm mwen pa sa. Mwen m bezwen yon chèf dantrepriz ki p ap tande konpa k bezwen fè piblisite pou yon pwodui, l ap chèche yon atis ki popilè epi moun nan antrepriz la ap vin di l men tèl atis pou l pran. Non, men, Guy Wewe, se Ayiti ou t ap viv, Guy Wewe. Nou p ap fè kòmsi. M pa konnen. Mwen menm se sa m ap di w. M bezwen ke yon chèf dantrepriz ki pa gen tan pou l tande radyo ki okipe, lè l antre lakay li, se ti tan l bay pitit li a madanm ni, epi l bezwen pou yon atis pou soti yon pwodui, epi li rele anplwaye yo, l ap mande, yo pwopoze m tèl atis wi, sa atis sa ye? Epi gon bri k fèt otou de li. Guy Wewe, li pa fèt konsa. Se lè sa w pral. Mesye, gon kontra w pral jwenn. Èske w konnen se youn nan atis ki pa t janm gen sponsor? Sajès. Ou konnen kòman Ayiti ye? Sajès. Gon kontra w pral jwenn, Sajès. Nèg k ap ba w kontra pa konnen w. Se de twa moun otou de li k konnen w ki valide tèt, ki valide w. Èske w konn sistèm ayisyen an? Ah, of course se konsa Ayiti fonksyone. Mwen m gon zanmi k mennen m nan. Sa m ap di w, gen moun ki pa renmen fòm tèt ou p ap ba ou l. Mwen m gon zanmi k mennen m nan bakara. P ap janm ba ou l. Tande, tande. M gon zanmi k mennen m nan bakara. Al chèche yon sponsor. Epi lè m rive, patwon pa konnen m. Misye pa konnen m. Epi moun ki otou de misye konvenk misye, ou sipoze travay. Jodi a ankò m sot nan yon sponsor. Chèf la pa konnen m. Men moun ki mennen w lan? Non, moun ki pwopoze m nan, epi li rele de twa zanmi. Li di, yo pwopoze m yon Guy Wewe. Sa w konn de misye? Men moun yo k valide, men misye pa konnen m. Ayiti li menm. Wi, wi, ban m reponn. Sistèm Ayiti an. Li rive ni isi, ni non, sistèm Ayiti. Se youn nan atis ki pa gen sponsor menm. Non, non. On chèf d'antrepriz, on chèf d'antrepriz pa gen tan. An Ayiti, sistèm Ayiti a pa fasil, Guy Wewe. Pou yon moun mennen w al pran sponsor, si li pa patnè w, li pa pwòch ou. Wi. Si li pa pwòch ou, li p ap mennen w. Wi, wi. Klè. Gon bagay an lojik yo rele la généralisation hâtive. Se lè ke w fè yon konklizyon apati d'eleman, yon echantiyon ki pa reprezantatif, Guy Wewe. M pa panse ke tèt ou se yon echantiyon ki reprezantatif de fonksyonman sosyete ayisyèn nan. M pa di sa. M ba w yon egzanp. Sosyete ayisyèn nan, Non, non, men, non, men m pa ka kite w di sa m pa di. E pa yon sosyete ki meritokrat, Guy Wewe. Non, men m ba w egzanp. Moun pa toujou jwenn sa yo vo, ou menm ou vo sa w jwenn yo, Guy Wewe. Ou se ou on top of domèn ou an kounye a la. Men yo pa toujou rekonpanse moun ki. Se yon egzanp mwen bay. M pa ka bay egzanp sou moun. M bay yon egzanp. Ban m fin reponn, Guy Wewe. Ban m fin reponn. Non, non, non. W ap fè yon jijman sou mwen ke pa fòseman se sa l ye. Mwen di w mwen bay yon egzanp. M pral ba w yon lòt egzanp, Guy Wewe. Jodi an la, w dakò ansanm avèk mwen. Ou sot di l talè a ke Fantom transande. Men Fantom pa janm jwenn sponsor an Ayiti. Li toujou ap plenyen pou sa, wi. M pral ba w yon dezyèm egzanp. Klass fè 10 an l ap domine HMI la. Alò, anviwon 10 an. M pa janm wè Klass gen okenn sponsor non. Tandis ke gen dòt gwoup konpa ki p ap regle gran choz, ni mwen ni ou nou konnen yo, Guy Wewe, ki gen anpil sponsor. Donk sa vle di nou pa gen yon sosyete ki meritokrat. Sosyete sa gen yon ansanm de fil pou tire ladan l pou benefisye sa pou benefisye a. Donk m p ap dakò ke w pran agiman sa avè m, Guy Wewe. Ke Wendyy pa gen sponsor, m konn anpil rapè ki gen sponsor. M pa di l pa gen sponsor non, m ap pale w de yon moun ki pa fòseman gen tan pou l ap tande radyo, men li deside, li oblije fè yon chwa, li fè chwa an fonksyon de anviwònman l ki enfliyanse l. Se sa m di. M panse Wendyy fè sa a, Wewe. Wendyy fè l. Wewe, m panse ke Wewe, mwen m panse ke ou gen yon jou ou gen pou pran tan w Wewe pou fè yon ti rechèch sou fenomèn Wendyy an. Paske nan moman Ki di l pa vle fè rechèch menm. M pa gen pwoblèm fenomèn, mesye. Non, fò fè rechèch de atis. M pa gen pwoblèm fenomèn. M pa gen pwoblèm fenomèn. Mwen gen pwoblèm, ok. Ok. Ou konn sa fè w pa konprann ou pa konnen l, Wewe. M ap kite w pale. Nan epòk Wendyy t ap fè sa l t ap fè a, Wewe. M t andeyò. Li pa t ap fè l. Non, li pa t ap fè l nan medya tradisyonèl. Ou ta pa fokis sou sa. Li t ap fè l nan lekòl yo, Wendyy. Yeah, pa t fokis. Wewe. Ou te gen dwa pa konnen, ou te gentan twò gran, ou pa t lekòl nan moman sa a ankò. Ou pa t ap konnen l, Wewe. Moman sa se yon ti mo. Wè tout timoun ki te lekòl nan moman sa. Se sa m ap di w la, li rive sou yon kategori. M pa ka nan mizik pou sa w ap di a pa frape m. Kit mwen nan, tande, m mèt pa nan tandans lan. Lefètke m nan sektè a. Pa konnen gen moun ki pa renmen tandans lan? Tande. Gen moun ki pa renmen tandans lan. Menm si m pa nan sektè a, depi m nan, m pa nan tandans lan. Ya, nan moman old school la w te la. An 2010. 2010 ou ta dwe la. Of course mwen la. Men sa m di w pa t fokis. Mwen ta renmen konnen Wewe, èske pa gen okenn siksè Wendyy k rive sou ou pandan w t an Ayiti? Wi ou non? M ta renmen konnen. Si pa gen okenn siksè ou. Pa gen okenn siksè. A pwoprèman pale rap kreyòl, a pwoprèman pale rap kreyòl, rap misye fè a pwoprèman pale, mizik ki plis rive sou mwen, li pa rap kreyòl. Sa l ye? Oh my God. Sa k featuring ansanm avèk. Avèk J-Beatz sa. Ou pa tande m aprann nan. Èske Fè l jalou pa t rive sou ou? Fè l jalou, m aprann. Fè l jalou. Sa pa di m gran choz. Ok, sa se daprè ou Guy. Se sa m ka di pou ou aswè, e daprè ou. Sa pa di m gran choz. Ok, sa e daprè ou. Bon, petèt. Mizik fè l. Ok. Mizik li fè a Chichi a. Wi, bon, sa se avan yè la. Sa se avan yè la. Non, se yon mizik ki gen 3 an depi. Mwen pa ka viv san li. Sa se avan yè la. Ah bon, sa vle di ke gen siksè ki rive sou ou. Guy Wewe, se yon mizik ki prèske, èske yon mizik ki rele M aprann Guy Wewe, gen 15 milyon view sou entènèt la, ki prèske pase a 14 milyon. M aprann. Yon mizik ki rele M aprann. Ou mèt tcheke l la, ki rele M aprann. Ki prèske gen 4 an Guy Wewe. Yes, tcheke M aprann. M aprann. Wi, men tcheke, mete M aprann. Bon, mesye, bon, antouka, se yon deba n ap fè. Jeff Prosper. 4 an, wi, Guy Wewe, sa gen depi l soti. 3 an. Ok, Jeff Prosper, ann ale. Mizik sa pa t rive. Bèl mizik. Mizik sa. E jèn sa, jèn sa chaje ak talan tou. Jeff. Mèsi oditè pou patisipasyon. Mèsi bokou. Dakò. Yo ap pran moun toujou? Gon moun ki t an liy wi la. M te vle pran atis la pou mwen, s'il te plaît. Alo, Guy? Yeah, m konn mizik sa. Yes. M konn mizik sa. Yes, oditè, bonswa. Dènye moun, dènye moun n ap pran. Ok. Alo, Guy? Wi. Ou tande m? Anfòm, wi, nou la. M ap tande depi Ayiti, monchè. M anfòm, m anfòm, e mwen byen kontan deba, m byen kontan rantre tou, paske m sou liy nan lontan, m ap tande depi Ayiti. E bon, ou konnen baz mwen se baz ou, se baz Bacchus. E toujou nan Bacchus la nou rankontre. Oh, Bacchus! E monchè. Kòman baz la ye? Bacchus, ya. Monchè, a baz la la, okontrè, nou nan etaj ki anba w la, nou retire kò nou anba, paske M konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Nou oblije moute nan premye etaj la. Ya, monchè, nou te kwaze, lè sa nou te nan kwafè a, epi m te desann nan, m te moute nan studio la. Lè m gade m wè w te bwote tout nèg Scoop yo mete nan studio la. Lè sa nou te fè yon ti pale, ou te moutre m studio a, tout bagay sa yo, m te di w ke mwen nan domèn nan tou, men m plis an virtual. Wè, wè. Mwen fè studio m nan an virtual menm. Ya, egzakteman, nou te fè yon ti pale pandan 30 minit konsa. Wè. Monchè, ou konn deba sa w fè la, se deba sa, se sèl ou ki ka fè l, oubyen se youn nan moun ki ka fè l, paske jan oditè a sot di a, w ap pale san rezèv, ou pa gen ankenn pasyon. E dayè, si w ta gen yon pasyon, m pa kwè se Roody Roodboy ou t ap voye moute, vu ti altèkasyon ke misye te gen avè w dènye moman w t ap pale nan youn nan emisyon w yo. Men, ou konn sa k rive, Guy, pa gon mezirèt pou w di ke entèl fè linanimite, entèl pa fè linanimite. Paske jan de mizik rap la, si w gade orijin li, li pral difisil pou yon moun fè linanimite. Expect Master G, ki te yon ti jan modere bagay la nan rap li an, ki te gen yon R&B ladann tou, ou te ka di ki fè linanimite. Men apre sa, Kim Posse, ki Masters. se bò lakay mwen. Masters. Wi, egzakteman. Di misye, fè yon ti koreksyon, di fè yon ti koreksyon, bon, fè yon ti korije misye yon ti moman. E Kim Posse pa t rap. Di misye sa. Yo gen yon R&B ki melanje ladan, yo pa fè pur rap. Ok. Ou konprann? Pur rap la, Guy, jan de mizik sa l ap difisil fè linanimite. Ou ka trè popilè. Yon evènman ka rive, sa k te rive Barikad la. Paske fò m di moun yo, Barikad sòti albòm ni lontan. Se lè nèg, moun yo vin mouri a ki fè popilarite a vin anraje. Sa ka rive yon deklik ki fè w vin popilè. Men kounye a, linanimite nan mizik ayisyèn li difisil. Pa egzanp, menm nan konpa, Guy, menm lè w tande Klass ap mennen, moun sa pa janm fè linanimite pou mwen non. Men youn nan djaz m konnen resamman ki fè linanimite. Li pa fòseman mizik, men li ka pèsonalite a tou. M pran egzanp Ti Joe, se pa mizik Ti Joe ki fè linanimite, se l'artiste menm. 2003, egzakteman, 2002, 2003. Linanimite pou mwen menm nan konpa, nan djaz modèn yo, se Carimi, wi. Ata tout lòt djaz yo, yo gen piblik pa yo, yo touche moun pa yo, gen moun ki pa janm dakò avè yo. Men Carimi, kit ou ti granmoun, kit ou jèn, kit ou timoun piti, mizik la te rive sou ou e mezirèt sa, non sèlman li nan dyaspora ayisyèn nan, li ann Ayiti e li nan kote Ayisyen pa ye tou. Paske sa enpòtan wi, lè w ap mezire popilarite yon moun oubyen linanimite, èske kote k pa gen Ayisyen, ou la tou? Mande misye èske Barikad Crew pa rive nan nivo sa mwen. Paske l sot pran djaz la. Mande èske Barikad Crew pa rive nan nivo sa tou. Non, m tande byen sa m ap di w la, m ap pale w m pa pale w djaz ki fè yon deklik. Paske lè Master G t ap mennen, se pa paske li te vin malad la ki te fè moun konnen, tout moun te konnen l avan. Barikad te konn ap fè pur rap, nèg yo fè e bay sèks avèk règ anvan e nèg yo mouri, men yo pat ka, yo pat rive sou moun. Bagay la vin rive nèg yo epi tout moun ale sou nèg yo. M pa dakò misye di yo pat rive sou moun nan, m pa dakò l. M pa dakò l, ou pa ka di yo pat rive sou moun, mizik nèg yo, mizik nèg yo te rive sou moun, ou pa ka di yo pat rive sou moun, mizik nèg yo te rive sou moun. Non, tande byen, non, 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 men tande sa mwen di w. Mwen di w konsa ke albòm sa yo te la lè bay anvan Barikad fè boom nan. Barikad vin fè boom nan, lè aksidan vin rive, kounye a tout moun di mezanmi, gad yon pwodiksyon k t ap gaspiye, nou pa t janm wè li. Epi kounye a tout moun tonbe sou Barikad. Men nèg yo fè yon dezyèm albòm ki te gen met kapòt la, li pa ka rive. Se sa m ap eksplike w kounye a la, èske se yon deklik ki te fè? Brother, gon moman nan karyè w pou ka fè sa. Mwen menm m pral di w yon bagay jodi a, atis mwen, m panse malgre tout sa yon nèg ka di la nan mwens ke 1 an ki fè linanimite. Waldy Garcia? Non monchè. Kadilak a Bedjine? Wi, egzakteman, wi, wi. Sa w pral di la? Pou ki n te marye? Ou pa ka pa mete Wendy, frè m. Ou pa ka pa mete Wendy, ou pa ka pa mete Fantom. Guy, ou pa ka pa mete nèg sa yo, ou pa ka pa mete Wendy, ou pa ka pa mete Fantom. M pa pale de Fantom, non. Non, m di w sa, ou pa ka sèlman chwazi de atis sa yo, de atis sa yo pandan ke aparisyon yo. Yeah. Men sa m ap pale byen. M ap pale de yon atis, ke gon gwoup moun ki ap voye monte pou fè moun kwè ke l plis ke sa l ye anndan sektè rap la. Mwen m di se pa vre. Mwen di misye trè popilè nan rap, men l pa fè inanimite o nivo de la sosyete, pa gen anyen, pa gen gran choz ki karakterize sa l fè pou ou rive nan nenpòt kote nan vi nasyonal la pou di entèl oubyen ou di tèl bagay pou yo di entèl. Se sa m di. Ok. Se sa m di. Si w ap fè yon chwa, ou pa aksepte Wendy. Talè, talè, talè mon frè. Si w pa aksepte Wendy, ki rapè ou t ap mete? Guy, linanimite nan rap la, li pral difisil pou l jwenn li. Paske menm premye fwa, kankou m konn tande Wendy, men premye mizik rive sou mwen, se lè misye fè Rap Konsyans lan, m di, oh, men se yon mizik ou pa ka pase l tout kote. Ou konprann, sa se pur rap li ye, Rap Konsyans lan. Apre sa, m vin wè misye fè de kolaborasyon ki pa rap vrèman, men m pa ka di misye vrè. Sa se, frè m, zanmi m, chwa de mizik ou fè a, paske l rive sou ou. Wendy fè lòt mizik ki fè plis hit ke mizik sa w fè a, ke mizik sa w di a. Jan Guy ap pale, l ap pale de linanimite. Linanimite a, ou p ap jwenn li nan rap vre. Kòman w p ap jwenn li nan rap la? Sa fè w p ap jwenn li nan rap la? Bon, Fantom fè l, ou di l p ap jwenn li nan rap la. Yo pa di, gade, yo pa di popilè, yo pa di popilè, y ap pale de linanimite, linanimite. Moun ki pa nan sektè a, Guy Wewe di l talè a, moun ki pa nan sektè a. Yes, moun ki pa nan sektè a, yes, yo tande Fantom. Gen moun ki konn Fantom. Demen maten, nou mèt kòmante, joure sa nou vle. Tout moun, tout chinwa k pral joure demen maten, m ap ban yon mesaj. Depi nou fè m pèdi yon sponsor, nou genyen. Guy, ou gen pwoblèm a chinwa? Ou gen pwoblèm a chinwa yo? Ou pa gen pwoblèm a chinwa yo. Se fanatik yo ye, fanatik yo ye. Non, non, non. Yo, lè w pale kòmsi yo gen enpresyon ou rayi. Non, non, ou ka pale. Non, men kòmsi yo kòmanse pral. Ann pran egzanp, ann pran egzanp, ann pran egzanp pou m montre w. W ap kite m fon ti pale? Oh, mikwo limen. Zanmi m, zanmi m, w ap tande m? Mikwo limen. Antouka, Guy, Rap Konsyans la fò w pase l pou moun yo. Menm lè pati ki. Ale, m pa dwe misye renmen, misye renmen misye anpil. Ban m ba w egzanp, ban m ba w egzanp de chinwa yo. Pou pa, ok. Chinwa yo. Mèsi oditè, mèsi. Ban m ba w egzanp kòman chinwa yo ye. Ban m di w kòman, avan w pran l, mwen m pral di w kòman chinwa yo ye. Gon bagay pou chinwa yo aprann. Rap, se challenge li ye. Se sa m vle chinwa yo konprann. Wè jodi a kòman w ap pale de yo menm. Yes ou ka fè chwa de Wendyy, ou renmen atis ou. Ou pa ka kont on moun pale de Wendyy, kit li byen kit li mal. Se on atis li ye. Ou pa ka sèlman w ap pale de Wendyy byen byen byen, fò w asepte moun nan ka pale mal, men l pa destriktiv tou. Ann pran egzanp mwen menm ki fè tout tan pandan Wendyy absan. M ap poste Wendyy, m ap bay 4. Wendyy te gon live l ap fè. Mwen annik al nan videyo Baky. Se pou m moutre w kòman yo sansib wi. M al nan videyo Baky, m parèt nan videyo Baky dèske Baky li diss Wendyy, se yon pwoblèm. Kounye a la mwen menm, sa m pral fè? M pa pral kanpe anfas yo. Kijan m pale? FBI ou ye nan. Wi, FBI m ye nan game nan, m la m ap bay tout moun ochan. Kounye a la, sa m konnen m di chinwa yo, real chinwa yo, konn sa ki hip hop, konn sa ki challenge, y ap konprann travay m ap fè a. Èske se yon chinwa w ye? Mwen menm, m rap kreyòl. M rap kreyòl. Sajès, ou pa saj, non? Non, m rap kreyòl. Sajès, m konprann. Tande, Guy, Sajès, m pa ka lon bò, Guy. Sajès, non, m konprann. M pa ka lon bò, m pa ka lon bò, m pa ka fè l. Ou pa kapab. E m pa pral kite fanatik entimide m. M dakò, m dakò, m dakò. Kòmsi la, si pou m al bay Fantom love. Pa gen anpil nèg k ap goumen nan bagay la. Pa gen nèg, ou pa kapab, ou pa kapab. Ah, monchè. Pa gen, ou pa kapab. M pa dakò chinwa reyaji konsa. Fò asepte atis w ap bay frap, li dwe pran frap. Wi. Paske se challenge, se yon game li ye. Wi, wi. Fò pran, wi, atis w ap bay frap. Ban m bay mikwo volim. Met yon ti lwil mwen. Non, se sa game. Atis w ap bay frap, fò l pran frap. Wi. Se konsa li ye. Men m p ap dakò yon moun pou parèt pou di ke Wendyy pa fè anyen nan game nan. Non, e pa vre. Pa gen moun. M p ap dakò yon moun minimize Wendyy. M pa dakò sa, m pa dakò sa non plis. Non, m pa asepte. M pa dakò sa. Nèg la travay, li mete tèt li nan nivo sa. Non, men deba pa la. Non, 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 non. Se sa m ap di w. Ke mwen menm, travay pa m nan, se pou m fè l. Yon chinwa w fache, m ap di w kareman ou pa yon real chinwa. Yon real chinwa, li konn sa k hip hop. Li konn sa k hip hop. Li konnen fòk gen challenge. Kòm Guy di l p ap pran moun ankò. Ah non, nou p ap pran moun ankò. Kòm Oditè, nou p ap pran moun ankò non. Nou pa pran moun ankò. Ok. Alo? Wi. M pap long, m pap long. Bon, m pa kwè statement Guy Wewe fè a se yon statement ki gen emosyon ladan l, non. E pa se, m jis vle klarifye sa paske m pa ta vle y al pran remak misye an pou fè l sanble kankou se pyetine l vle pyetine Wendyy, se pa sa l ye ditou. Non. So, m panse sa misye vle di an, si yon moun ou pa nan mizik ditou, ok, èske bri Wendyy an ap rive sou ou? M pa kwè sa. Se sa m di. Senp. Fò moun, se swa w ap swiv konpa, oubyen Fò nan mizik. Ou fè pati mizik. M pa mezi w trè afon nan konpa. Trè soude anndan konpa. E sa m ap di w lan wi. Bedjine avèk Kadilak, y ap rive sou ou, y ap, kèlkeswa kote w ye an. M panse se pwen sa Se pwen sa m fè. Vle fè, e san ke li p ap eseye pyetine Wendyy, okontrè, m panse ke tout yè, tout jodi a, misye bay Wendyy respè li. Men se jis gon demografi de moun ke Wendyy pa rive sou yo, paske bri Wendyy fè an pa fò ase pou rive sou yo. Ou pa ka kont sa. Pandan se tan, Bedjine, nan yon ti tan ki trè limite avèk Kadilak, yo menm yo fè l. Alò, m te jis te vle di sa, yon fason nan Non, m konprann, m konprann frè la. Se sa m ap di, se egzakteman. Non, m konprann frè la. So, se pa sa l ye ditou. Se sa m ap di, mèsi. Mèsi. Monchè, mèsi. M pa regrèt m te pran w, papa. Pa bliye, pa bliye, tandans rap la, se yon tandans ki pran anpil frap tou, Guy. Li pran anpil frap. Men nou toujou kanpe, nou lite. Wè. Wè. Non, sa se sûr, sa se sûr. Ok. Il n'y a pas sorti de là. Antouka. Bon, Guy, m pral fè w fè konesans. Jodi a m vin la espesyalman pou atis. Ki atis sa? Misye rele L1. L1. Yeah, misye rele L1. Enben, ann pran ti poz a Wendy. Mete Wendy. Lento. Mizik sa, misye yon nèg ki te esplike l byen, trè byen. Ti jèn Wendy, w pa t menm konn sa k lento. Ou konn sa k lento? Guy, Guy, si w kanpe, èske w konn sa k devan pòt la? Èske w konn? Dayè, ti jèn yo pa menm konn sa k lento. Guy, pa gen pwoblèm sa. Guy, pa gen pwoblèm sa. E mwen te, se youn nan nèg, m pa konn si gen lòt moun ki te fè l. Se youn nan moun ki te esplike sa k lento a. Non, li enpòtan. Lento a se yon ti ba yo mete devan pòt la. E se ba yo te konn jwenn andeyò. Oze, Guy, ou mèt kontinye, paske sa fè m di w sa, ou pa ka, tande, fanatik yo dwe reyaji, men m vle yo konprann.